Bonjour, bonsoir à tous. Les news sur votre chaîne préférée. Et c'est parti. Alors, bagay la kòmanse mangonmen au niveau de la capitale. Paske gen anpil enfòmasyon ki kòmanse ap tonbe, donk nou menm ki ap pran lari pou kwè li la fò n veye kò nou. Et ça commence par des fusillades. Dans l'après-midi du mercredi 13 janvier, yon dram pwodui nan Pòtoprens, tou pre Channmas. 3 zòm abò d'une moto, yo ouvri kout bal sou plizyè machann k ap vann telefòn o nivo de la rue Magny, tou pre baz udmo a nan Channmas. Plizyè blese nan kad fiziyad sila. Epi genyen yon viktim, yon mò. Non jwèt li se Mawozo. Mawozo resevwa plizyè bal nan tèt e li mouri sur le champ. Mawozo se yon machann telefòn, yon moun ki ap batay ak lavi pou kapab defann kotidyen li. E finalman, men kòman Mawozo pèdi lavi l. Fiziyad. E koute byen le mo fiziyad. Jounen jodi a la a, pa rapò ak jan politik la ap fonksyone nan peyi Dayiti, pa ekate posibilite pou ke dans les jours prochains pou ke ta kapab genyen anpil fiziyad o nivo de anpil zòn nan peyi a e menm dans la capitale. Paske kant ou gen 2 gwoup ki vle baskile totalman dans la violence, a desen pou youn pou kapab chase le prezidan du pouvwa, lòt la li menm pou kapab toujou kenbe pouvwa a, Ebyen tout nèg pral mete strateji an plas pou kapab batay. E la a nou anvi mande tèt nou, èske se pa strateji politik yo ki kòmanse deja paske moute yon moto, pase, fè yon fiziyad, kisa k kapab genyen dèyè sa? Li kapab yon bagay politik, men konsa tou, se kapab de moun ki te ka annafè. Men annafè a la jiske la m ap poze tèt mwen kesyon pou m di, èske tout nèg sa yo ki t ap vann telefòn, yo gen pwoblèm avèk 3 nèg sa yo ki te pase abò moto a ki wouze yo ak kout bal? Se anpil kesyon pou n ap poze. Antouka, les jours seront vraiment sombres pour Haïti apati moman n ap pale a la pou rive le lendemain du 7 février 2021. Tout moun Lè n ap pran lari an veye kò nou paske bagay yo pral matyavel. Gen yon bòn nouvèl kanmenm puiske doktè Laure Marie Medjine Daniel ansanm ak zanmi li ki se Gregory Maignan ebyen yo jwenn liberasyon yo ayè mèkredi a se dan lasware aprè endividi a zam te kidnape yo dimanch 10 janvye pase a nan komin Petyonvil. Daprè dènye enfòmasyon yo, otaj yo jwenn liberasyon yo swit ak vèsman ranson ravisè yo te egzije. N ap raple, plizyè etidyan Inivèsite Notre Dame te manifeste nan kapital ayisyèn nan mèkredi 13 janvye a pou kapab egzije liberasyon kòlèg yo. An nou swiv kòman sa te ye. E ou tonbe la. Se yon ti mouvman. Moun sa va pa, moun sa va pa. Aba kidnapin! Aba kidnapin! Leta pran responsablite w! Leta pran responsablite w! Leta pran responsablite w! Leta pran responsablite w! Nou vle viv! Nou vle viv! Libere doktè a! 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 Sispann machin kidnapin nan! Sispann machin kidnapin nan! Sispann machin kidnapin nan! Sispann machin kidnapin nan! Leta pran responsablite w! Leta pran responsablite w! Leta pran responsablite w! Leta pran responsablite w! Sispann kidnapin nan! Sispann kidnapin nan! Aba! Sispann machin kidnapin nan! Sispann machin Nou bouke! Nou bouke! Nou vle viv! Nou bouke! N ap toufe! Nou vle viv! Aba kidnapin! Aba kidnapin! Aba kidnapin! Aba kidnapin! Jodi a la, kòm nou kapab wè li, nou reyini nan lari an la pou ke nou mande jistis. Nou mande liberasyon doktè a san kondisyon. Nou bouke, nou bouke nan kondisyon sa a. Tanpri nou mande souple, kanpe machin kidnapin nan. Nou pa ka itilize kidnapin kòm politik. Tanpri souple, jenès la vle viv nan peyi a. Nou pa vle al viv Chili. Nou pa vle al viv Brezil. Antanke entèlektyèl peyi a, avni peyi a, nou vle rete viv nan de peyi a la. Tanpri souple, ba nou yon chans. Otorite yo, Leta, tout moun ki konsène, nou mande w tanpri souple, pran responsablite w. Nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò. Tanpri souple, moun ki konsène yo, fè yon jès, fè yon jan pou nou. Kanpe machin kidnapin nan, paske nou bouke. Mèsi bokou. Yo pran doktè a depi dimanch swa. Depi dimanch swa, donk yo mande ranson. Donk nou pa oblije di li, nou konnen ki difikilte ki genyen lòske kidnapè yo, yo pran yon ti jèn fi. Donk nou mande tanpri souple, e otorite yo, fè yon jan pou nou pran responsabilite nou, moute sekirite nan peyi a, mete sekirite. Se pou sa nou peye, se pou sa lajan taks lan, l ap peye tout kontribyab yo, tanpri souple, ba nou yon chans, nou vle viv, nou vle viv. Mèsi. Kòman doktè a rele, non doktè a? Non doktè a se Laure Marie, Laure Marie Daniel. Ok, non mwen, non pa m se Jean Jeff. Dakò, mèsi bokou. Là où il y a la bonne nouvelle, men la mauvaise nouvelle arrive tout de suite. Gen yon espesyalis nan kesyon sekirite nan peyi an, epi tou li se ansyen konsiltan Polis Nasyonal Dayiti. Son non Yves Cadet, li mouri maten jedi 14 janvye a aprè yon malèz, daprè sa ti frè li Blanchard anonse. Doktè Yves Cadet te soufri yon malèz gastrik ki pa t ba l tan pou yo te transpòte li lopital. Yves Cadet te gen yon doktora an matyè de sekirite piblik epi li te entèvni regilyèman nan kèk emisyon radyo ak televizyon sou sitiyasyon sekiritè peyi Dayiti. Ben, il est mort de sa belle mort, bien sûr. Bon, antouka, se konsa pou tout moun ta dwe mouri, men jan peyi sa ap fonksyone la, pa gen moun ki ko konnen kòman w ap mouri. Men yon sèl bagay, priye Bondye maten, midi, swa, paske depi Bondye ap gade w, ebyen, lèzòm pa ka rache yon plim sou do w. Aksidan! Kap Ayisyen, dans le département du Nord, ebyen yo fè nou konnen gen anviwon 5 mò nan kad aksidan sila a mezanmi. 5 moun pèdi lavi yo nan yon aksidan sikilasyon ki fèt nan sware mèkredi 13 janvye 2021 an sou wout nasyonal la o nivo de Fò Sen Michèl, banlye ki sitiye nan antre ès Kap Ayisyen, nan seksyon kominal Petitans. Dram sa a pwodui nan moman kote yon motosiklèt 3 wou chaje ak pasaje ki soti nan santrevil lan ki frape yon otobis prive. Bilan, 5 mò. 4 nan viktim yo mouri sou plas epi gen youn ki li menm al mouri sou kabann lopital. La nou kapab plase sa nan kad ribrik sekirite woutyè. Paske m toujou ap di nou sa, n ap pale de ensekirite sou kesyon moun k ap touye moun, men ensekirite woutyè la mezanmi se youn nan bagay ki manje plis moun nan peyi Dayiti. Tande byen sou kesyon bilan, lè y ap bay bilan pou fen mwa, w ap wè konbyen moun ki pèdi lavi yo nan zafè ensekirite woutyè. Ebyen vwala, mèsi la fami, se ansanm enfòmasyon sa yo ke nou te la pou nou te kapab pataje ansanm avèk ou sou chanèl la, men rete branche paske genyen di nouvo nan sa ki konsène lanmò 100 jou. Paske la, se moun Mibalè yo anonse yon gwo nouvèl e m swete ke nou rete sou chanèl la paske pli ta nou pral moute pou nou kapab bay detay sou kesyon sa paske mobilizasyon an li ap fèt o nivo de Mirbalè ebyen monchè bagay la vrèman pa bon pou lanmò 100 jou kòm toujou un maximum de kòmantè un maximum de partaj mande fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an jisteman pou nou dir ke vous appréciez le travail.